sou albòm nan. And albòm sa se yonn nan pi gwo pwojè ke m gen chans travay sou li and m panse ke se pral yonn nan pi gwo albòm nan endistri a. Men m kwè nan sa. M ap gen 12 mizik sou li, Scoop. 12 mizik sou li. And chak grenn mizik, m ap vin la Carel lè m fin lage l, epi nou pral debat sou chak grenn mizik, e lè sa w ap wè sa m te di w la, se vre. Monchè, m byen kontan sa. Sa vle di zafè bif, lòbèy, ou pa ladan sa. Non, ou wè menm, tankou, menm aprè Doub Blan, ou wè kijan m te fè l ansanm ak Doub Blan. Sa vle di, te toujou gon liy, menm si l te bif, men nou te respekte yon liy kanmenm, just pou n pa depase kad la. E m panse apre Doub Blan tou, gen anpil bagay ke m chanje sou albòm nan, koz m vin monte nivo a, m wè ke m pa ka desann nan nivo tèks. Ou konprann? Donk, m di kèt, si moun yo apresye Doub Blan konsa, se pa paske l vibe, se pa yon mizik m te fè m konnen swa lè DJ pral jwe, e yo pral pase l, paske Doub Blan li pa gen tempo sa, ni koupab tou. Men se seri de mizik m wè kèt, menm apre dèzane, dèzane, Fò moun tande, reflechi e konprann. Tande e reflechi e konprann. Mizik sa yo ap still rete. E sa fè m di ke m pa fè mizik pou m fè hit nan moman. Koz hit dire 3 mwa, 3, 4 mwa, yon mizik olye ke l fè yon hit, apre sa li pase. But yon klasik rete yon klasik, menm apre dèzane. Men èske kounye a tou ou pa still nan bif silansye, e menm si petèt nou pa fè mizik youn kont lòt, eksetera, avèk lòt mesye yo? Non, ou konnen, rap la, gon ti bagay tou detanzantan, fò w ba yon ti bagay, just, sa fè pati rap la tou, men li p ap depase kad la. And m vle fè l nan yon sans kote ke chak grenn atis ki ladan yo ka fè kòb tou. Ou konprann? Koz menm m pa pral nan fè bif ansanm yon moun, m pa gen pwoblèm pèsonèl ansanm avè w, epi pou m ap fè yon bagay just pou jwèt. Si tankou nou ka met ansanm, nou kreye yon bagay pou n ap fè kòb, m pa kache di w men menm m ladan. Sinon m pa ka al nan fè yon bagay just pou bagay. M pa gen pwoblèm pèsonèl ni a Roody, m pa gen pwoblèm ni a PJ, m pa gen pwoblèm ni a Master Brain. Men si n ap fè yon bagay, tankou m konnen ok pral gen kòb, m pa gen pwoblèm, n ap fè yon konpetisyon nenpòt jan l ye a, kòb ap fèt, tout moun ap manje, paske m pa ka fè erè ke pi gran yo te fè. Ou konprann? Donk, m panse ke. Donk, ou pa pral nan yon bif, epi, paske jan w di a, ou pa gen pyès pwoblèm pèsonèl avèk nèg yo. Pèsonèl avè yo. Kounye a, ou te sipoze vini la a, e mwen di m, ah.